Bon maten, bon maten, bon maten tout le monde. Mwen di bon maten, se paske mesaj sa a, audio sa a, m ap fè li, li nan 6 è 39 la mentnan. Men m te filme videyo sa a depi nan 8 è 55, ben, 20 è 55. Ok? Nou nan vil Maninga. M ap mande nou silvouplè, moun k ap gade e tande videyo sa a. Mwen konnen gen anpil moun, misyon yo se deranje lòt moun. Gen anpil moun, fòk, si yo pa kòmsi deranje yon moun nan jounen an, yo p ap santi yo byen. Lespri di mal nan yo. Ok? Mwen mete videyo sa yo, mwen pa mete l pou moun ki pa enterese. Yon moun ou pa bezwen ap joure anba videyo yo, ou pa bezwen ap di m de bagay pou fè m santi m mal. E mwen menm sa m ap di yo, mwen viv yo deja, asavwa ke lè m t ap viv nan peyi Kanada, mwen vin viv nan yon lòt peyi, mwen wè diferans la, mwen deside tou, gon seri de mit nan tèt ayisyen an, si l p ap viv Etazini, Kanada, li pa, ou p ap viv nan yon peyi. Mwen jis ap montre gen lòt peyi tou k ap avanse. Evolisyon an pa jis pou Etazini, li pa jis pou Kanada. Se jis se te yon parantèz, silvouplè, e respekte m, m ap respekte w. Respekte lòt moun k ap gade e tande videyo sa a. Si toutfwa videyo a deranje w, mwen eskize m. Si toutfwa videyo a deranje w, jis pase sou li, epi ou pa oblije gade l. Fè ke m ap montre nou, ankò yon fwa, vil Malenga, yon katye ki kanmenm anime aswè. Se pa jis vi a, li pa kanpe lajounen sèlman ou fè aktivite w, men aswè tou, moun yo, yo pwofite sòti, yo pwofite mennen timoun yo sou pak, yo pwofite al nan restoran, paske m gen enpresyon viv o Brezil, pa egzanp, yon moun ki t ap viv Etazini ou Kanada, ou ta fè chwa de Brezil pou vin viv, mwen gen enpresyon ou rekipere anpil bagay. Ou rekipere anpil, anpil bagay. Pa egzanp, pase di tan avèk pitit ou, pase di tan an fami. Se yon bagay brezilyen yo bay anpil enpòtans, ou toujou wè yo avèk timoun yo. E m ap di nou tou, timoun isit o Brezil, mwen te vrèman enpresyone kòman timoun yo renmen di moun bonjou. Timoun yo trè edike, ou menm ki granmoun ou wè yon timoun, timoun nan gen dwa gen menm 5 an, 6 an, l ap di w bonjou, kòman sa va? E aprè l ap di w ke Bondye beni w. Sa vrèman fè m plezi isi a. Jan de bagay sa yo Kanada, Etazini, ou pa jwenn yo. Ou pa jwenn timoun ap di w bonjou konsa nan lari. Ou pa jwenn timoun, kèlkeswa kote timoun nan wè ou, l ap salye w. Franchman, sa fè m vrèman plezi. E ou rekipere tan. Paske lè w ap viv Etazini, Kanada, ou gen enpresyon, pa egzanp, moun ki gen timoun yo, e se tann timoun nan ap tann li jou rapid pou l kouri mete timoun, al mennen timoun nan nan gaderi oubyen lekòl. Ok? Fè ke gen moun ki k al pran pitit yo jis nan 18 è. Yo mete l depi nan 6 è pou timoun ki nan gaderi e 18 è, y al chèche timoun nan. Mezanmi, kilè n ap gen tan pou n pase tan? Mwen konprann ke se sitiyasyon peyi sa yo ki fòse nou viv konsa, san nou pa pase di tan avèk timoun yo. Isit o Brezil, m ap tou enfòme nou tou, lekòl fonksyone an de tan. Majorite kote o Brezil, majorite lekòl Brezil, w ap wè timoun nan, si paran an vle, li ka kite l fè jounen an lekòl. Asavwa, timoun nan ka kòmanse depi nan 7 è, li rive jiska 3 è. Si paran an vle, timoun nan, ou pa gen ankenn sousi, l ap manje san pwoblèm, 3 fwa pa jou, menm 4 fwa menm, epi ou ka al pran timoun ou nan lè sa. Men, pou majorite paran yo, yo p ap kite timoun yo fè tout jounen an lekòl. Timoun nan ka al lekòl nan 7 è, w al chache l nan midi. Majorite kote. Lè sa, ou rekipere tan pou pase a pitit ou. Paske pase di tan avèk pitit ou, sa rapwoche w de timoun nan. Timoun nan vin gon respè pou ou. Se bagay ki divize e ki divize menm fwaye. Se bagay ki fè ke ou pèdi timoun nan. Gen yon seri de moun Etazini, Kanada, m kapab di w ki pèdi pitit yo. Paske yo pa pase di tan, yo pa la pou yo konseye timoun nan. Yo pa la pou yo menm montre timoun nan fè yon devwa. Yo pa la pou yo akonpanye timoun nan. Fè ke aspè sa o Brezil, ou pase di tan avèk pitit ou. Si ou vle pase di tan ak pitit ou, w ap jwenn tan. E lè moun yo sot travay nan aprèmidi, menm nan maten, ou wè moun yo toujou nan lari a, y ap kouri, y ap fè spò, ou wè yo tou, lajounen, aprèmidi ankò, ou wè moun nan avèk pitit li sou plas, sou pak, y ap mache, timoun, e paran yo toujou avèk pitit yo nan restoran. Sa kòmsi ou jwenn yon kalite de vi kanmenm. Epi, m ap tou di nou tou, Malenga se yon vil ki plase l nan nòwès eta Palana. Li nan sid Brezil e vil sa, dezavantaj li gen ladan l, li pa gen lanmè. Paske m konnen nou, sitou nou menm k ap viv Kanada, nou pa jwenn lanmè vrèman. Fè ke nou renmen ti lanmè nou, ok? Men vil sa pa gen lanmè. Vil ki pi pwòch li la pou al nan lanmè se kenpòt 10 èdtan nan machin. Si se nan avyon ou pran l, kòm peyi Brezil se dezyèm peyi ki gen plis èpòt, e ou itilize avyon pou fè vwayaj ou anpil, ou kapab nan 40, 45 minit la w ap rive. Ok? Fè ke se sa mezanmi, m t ap fè nou wè un peu kòman sa ye nan peyi Brezil aswè, w ap gade restoran, w ap gade moun yo ki t ap jwe, w ap gade gen lari a kanmenm trè anime. Fè ke se sa, e w ap vin viv Brezil, chwazi Brezil pou vin jwe, ou rekipere anpil bagay. Fè ke Bondye kapab toujou akonpanye nou nan chwa ke n ap fè, e vil sa yo rele Malenga, li fè bo a viv, w ap kapab fè aktivite w, e gen anpil pis siklab, moun isit menm al travay avèk bisiklèt, jis pou m di w, e pa paske moun nan pa gen machin, men yo renmen sa, gen kote pou bisiklèt yo woule. Fè ke se sa, mwen kite nou la pou yon pwochèn videyo. Ke Bondye ankò yon fwa pran kontwòl lavi nou.